Hello, I am back. In this video, I'm going to show you how you can ask some basic question or some common questions. We have 10 questions for you today in this video. Nou gen 10 kesyon pou ou nan videyo sa. Listen carefully. Tande atantivman, epi repete and repeat them. Èske mwen ka poze w yon kesyon? M ka di, can I ask you a question? M di can. Can I ask you a question? Men, lè w bezwen moutre politès, ou moutre se yon moun ki saj, w ap di itilize le mo may. Èske m ka poze w yon kesyon? May I ask you a question? I want you to see everything on the board. Mwen vle w wè tout sa k sou tablo a. Everything on the board. If there is something you misunderstand, don't forget to send it, to write it in the comment below. Pa bliye ekri l nan kòmantè la, n ap ede w si w gen yon kesyon, ou gen yon bagay, n ap ede w ladan l. Oubyen, sijere nou videyo pou n pote pou ou. Ok, èske m ka poze w yon kesyon? Can I ask you a question? Bezwen entonasyon la kounye a. Can I ask you a question? M ka poze w kesyon? Ok. M panse tout moun kapab di sa. Dezyèm pwoblèm ki genyen, dezyèm kesyon. M gentan di pwoblèm paske kesyon an pale de pwoblèm. Ok. Ki pwoblèm ou genyen? An anglè m kapab di, what's your problem? What's your problem? Or what is your problem? W ap souvan tande moun ki di, what is your problem? Men ou se yon pwofesyonèl w ap swiv chanèl nou an ki se aprann pale anglè apa, gon fason pou di bagay yo. There is a way to say the things. Ann ale. Ki pwoblèm ou genyen? An anglè n ap di, repete aprè mwen, what's the matter with you? What's the matter with you? Ann ale. Oh, gen moun ki di l difisil. No, it's not really complicated as you think. Li pa difisil jan w panse a, non. It's not really difficult as you think. I'm gonna show you how to say it. Ban m moutre w kòman pou di l. What's, what is, what's the, what's the matter, matter, what's the matter? Oh, pwofesè m wè matter. Poukisa w di matter? Why you say matter? Try to pronounce this as a fast D. These two letters. De T sa yo. M di, what's the matter, what's the matter with you? Pa egzanp, wè la, si m ap di, ki pwoblèm ou genyen? M di, what's the matter with you? Men si m ap di, ki pwoblèm Jack genyen? M ka di, what's the matter with Jack? M retire you a. Ki pwoblèm pitit ou a genyen? M di, what's the matter with your kid? Ki pwoblèm papa w genyen? M di, what's the matter with your father? Èske nou wè kòman anglè fasil? Ok. Number 3. Nimewo 3. De kisa w ap pale? What are you talking about? Oh, m pral di l yon lòt fason. I am going to say it another way. What are you talking about? What are you talking about? What are you talking about? De kisa w ap pale la? What are you talking about? M pale wo. What are you talking about? M di, what are you? What are? What are you? What are you? What are you talk? What are you talk? N ale. What are you talking? What are you talking about? What are you talking about? N ale ankò. What are you talking about? Teacher, what are you talking about? Pwofesè, de kisa w ap pale la? Moun nan di w bagay, epi w ap di sa w panse de sa, man. Sa w panse de sa? Ban m ide w. Ok? Kòman w di ide an anglè? Idea. Ok. That's a good idea. Se yon bòn ide. That's a good idea. Sa w panse de sa, man? What do you think of it? Sa w panse de sa? M ka di, what do you think of that? Si m di it la paske m t ap pale de sijè a. Men si m di, sa w panse de sa? What do you think of that? M ka di, what do you think of that? Oh, m al twò rapid. Ban m ale dousman. What do you think? Think, panse. What do you think of that? Kounye a, m ap di l yon lòt fason. Si m ap di it la, m di, what do you think of? Of it. Sa se v, of. Sa se of. Sa se of. Ok? What do you think of it? Sa w panse de sa? What do you think of it? Isi, ki kote w prale aswè a? Where are you going tonight? Ki kote w prale aswè a? Where are you going tonight? Where are you going tonight? Ki kote w prale? Where are you going? M pa bezwen mete tonight la. M sèlman di, where are you going? Where you going? Kote w prale? Where you going? Where are you going? Kote w prale demen maten? Where are you going tomorrow morning? Fè fraz ou, fin fè l. Mwen m ba w la pou m ba w èd m ede w. Se yon sipò m ye, m la m ede epi gaz kole. E pataje videyo a, pale anglè ban mwen. M ap vin la chak semèn m ap pote videyo pou nou prèske. Mezanmi, pataje videyo a. Aprann pale anglè a pase nan chanèl la. Ok, èske w ka ede m? Oh, se menm jan talè a m te di, m te kab di, what's your problem? What's your problem? What is your problem? Men w ap wè m itilize what's the matter with you? What's the matter with you? Se menm jan tou pou sa. M te kapab di moun nan èske w ka ede m? Can I help you? Talè a, wè nan premye pati a, m te di. Can I give you a hand? Èske m ka ba w yon kout men? An bon kreyòl, èske m ka ba w yon kout men? Can you give me a hand? Yo plis itilize can you give me a hand la nan kesyon bagay ki fizik. So, how many pounds of fish do you bring here weekly, Craig? Kòmsi ba ou ka ede moun, yon fòs. Can you give me a hand? Men w ap wè, si w ap mande moun nan si w ka ede m, si w yon bagay entèlektyèl, ou wè. Would you do me a favor? Would you do me a favor? Èske w ka ede m? W ap wè gen plizyè fason w ka di bagay yo. Ou bezwen konnen kòman pou di yo. Èske nou konprann? E pataje videyo a mezanmi. Mèsi anpil. Ki kote ou abite? Ki kote ou abite? Where do you live? Where do you live? Nou konnen sa byen, sa se live. Li pa live non. Li live tou nan pwononsyasyon, men pa nan plas sa. La li pwononse kòm live. I live in Haiti, I live in Saint Mark, I live da da da. What's your phone number? Ki nimewo telefòn ou? What's your phone number? What's your phone number? M gen website la, nou ka monte sou li. N ap wè nimewo telefòn mwen. Dakò? M raple nou sa pou ke nou pa twò mande m. Nou moute sou sit lan, n ap wè nimewo telefòn mwen anba. Ok. Where do you live? M gentan di sa a. What's your phone number? What's your phone number? What's your phone number? Ki nimewo telefòn ou? What's your phone number? Isi, ki nasyonalite w? Ou ka rankontre yon moun ke ou pa vrèman si de nasyonalite l, ou ka di, What's your nationality? What's your nationality? What's your nationality? Quelle est votre nationalité? What's your nationality? What's your nationality? E dènye pou nou fini avèk pati sa, twazyèm pati a se, Can I give you a ring? Oh, ring vle di bag. Se ring vle di sone. The phone is ringing. Telefòn nan ap sone. So, don't, okay, the phone is ringing. Pick it up. Pran telefòn nan. Men, moun yo konn di pikòp wi, m bliye m pa di sa. Pa di sa non. Men èske m ka ba w yon apèl? Èske m ka ba w yon kout fil an bon kreyòl? Nou konn di sa wi. Nou konn di, èske m ka ba w yon kout fil? Èske m ka rele w? Ok? Can I give you a call? Ou ka di sa tou. Can I give you a call at 7? M ka rele w a 7 è? Can I give you a ring at 7? Ou ka wè l difisil pou moun konprann can I give you a ring? Men lè yon moun pale avèk ou, l di w, èske m ka rele w? L di, can I give you a ring? Fò w gentan konprann se èske m ka rele w li vle di. Moun nan ka pa vle di can I give you a call? Men li di w can I give you a ring? Ou menm w ap pale yon moun tou, ou di can I give you a ring? Can I give you a ring? Èske mwen ka rele w? Si w te apresye twazyèm pati a, ajoute yon kè. Mete yon kòmantè, di m kòman sa te ye, kisa w aprann nan videyo sa, what you love, what you like, what you learn. Kisa w renmen, kisa w aprann. Mete kè mezanmi, mete lanmou sou mwen, epi ankouraje m. Si w wè m vin byen fre konsa, ou konprann, fò m achte ti vès mwen, ou konprann, fò m achte l byen fre pou m vin la avèk nou, m fè ti kou avèk nou, m fè l yon fason. Donk mezanmi, apresye sa, pataje videyo yo, tout kote nan gwoup yo mezanmi, al sou gwoup Facebook, lage l, al sou gwoup WhatsApp, lage l, l ap ede nou avanse vè lavan, l ap ede nou gen plis motivasyon pou n avanse vè lavan. Nou pral nan katriyèm pati. Bye!